Bonjour, bonsoir, fanmi, zanmi, Le Dialogue yo. N ap di w byenveni nan emisyon pa w la, show pa w ke w renmen anpil. Jodi an, nou pa vin rete. Nou gon emisyon trè trè espesyal kote ke nou pral pale de ki konpòteman ou dwe genyen pou atire yon bon konjwen. Men ou konnen avan n fè sa, fòk nou lapriyè e fòk nou pran ti poz lan. Cheri, salye moun yo non. Mèsi cheri. Bonjou, bonswa, salut, fanmi, zanmi Le Dialogue yo. Kòman nou ye? Se zanmi pa w, frè Mackenzie, e nou kontan ankò yon fwa pou nou kapab retwouve w sou plato leson Le Dialogue, pou nou retwouve w sou plato. Nou wè m manke di leson pyano an liy. Nou menm ki ta enterese aprann pyano, al sou YouTube, tcheke leson pyano an liy. N ap jwenn kèk bon leson k ap enterese nou, oke? Ou menm ki fèk kòmanse, ou pa bezwen al fò, ou konprann? Pran son, ou pa bezwen al fò, ou konn 3 akò yo deja, eseye enpwovize. Do, sòl, fa, do, fa, sòl. Ou wè jan w ka kòmanse yon solo? Ou konprann? Ebyen, m kontan mezanmi, sa fè lontan nou e ke vrèman nou pa wè nou. Nou la, n ap travay pou yon background, ou konnen, ou konn bagay yo. Ebyen, kòm e madanm mwen deja ba nou tit la, nou pral antre touswit ladann ki se, ki konpòteman oubyen ki atitid ou ta sipoze genyen pandan w selibatè pou kapab atire yon bon konjwen oubyen yon bon konjwent pandan ke ou selibatè. Nou pral priye, epi n ap pran ti poz la touswit pou nou kapab tounen pou nou vin ansanm antre nan sijè sa a. Ann priye. Céleste Père Dieu des armées, nou beni non w, nou di w mèsi dèske w ba nou opòtinite pou nou kapab la, chè Senyè Jezi, sou plato Letènèl mon Dieu, le dialogue, kote ke nou ansanm pral, chè Senyè Dye, diskite avèk de sijè ke ou menm ou te enspire nou, Papa. Nou mande w tanpri ou va pèmèt ke tout sa nou va di, tout sa nou va, Etènèl, pale, ou va vrèman ede yon fanmi, chè Senyè Dye, yon moun ki ap chèche yon mari, yon madanm, yon moun, chè Senyè Dye, ki te deja marye, men ki, chè Senyè Dye, lanmou vle diminye. Ou va ede yo pou yo kapab reprann, Senyè. Tanpri, itilize nou konsa, Papa, e nou menm, ou va kontinye mare nou ansanm pou nou rete pi pre w chak jou, paske nou konnen ènmi an li pa dakò, chè Senyè. Tanpri, fè nou gras sa, nou priye w, nou mande w gras sa yo, nan non Jezi ki viv ki renye o syèk dè syèk. Amen. N ap pran ti poz la, n ap tounen touswit. Ebyen zanmi m yo, nou retounen. Nou retounen! M konnen w te byen enjoy ti konpa sa. Paske de menm si w pa si w pa ta fè yon jou n pa mete ti konpa a, anpil moun ekri nou, yo di nou kot mizik la. Ebyen, premye pwen nou pral gen pou nou devlope ansanm avèk ou jodi an, jan nou te di an, si w se yon moun ki apèn rejwenn nou, sijè a se, ki konpòteman ou dwe genyen pou atire yon bon konjwen? Ebyen, premye pwen ke nou pral gen pou nou devlope, ou sipoze sensè ansanm avèk tèt ou. Sensè avèk tèt ou? Yes, sensè ansanm. M pa wè relasyon ki gen ant sensè avèk tèt ou avèk yon moun k ap chèche yon mari non, oubyen yon madanm. Non, sètadi ou pa sipoze gen de fas. Pa gen moun ki ka gen de fas. Ah! Lè mwen di de fas, w ap chèche. Non, fò m wè, non, fò m wè kote w ye. Se ou ki vin apre an, fò m wè kote w ye. Non, lè m ap pale de de fas, sètadi gen moun, yo pa konn tèt yo vrèman vre pou yo kapab fè tèt yo plezi. Tankou yo gen dwa aji yon fason, tankou pou yo menm, dèfwa gen de bagay yo fè pou yo fè yon lòt moun plezi. Men tèt yo, yo menm yo pa pran plezi ladan l. Se lè, e nan sans sa mwen pale de de fas la. M pa konn si w wè kote mwen ye an. Bon, m dakò avè w. M te jis ap teste m wè kote w ye. Ebyen, mezanmi, nou tande premye pwen an, m panse ki vrèman enpòtan. Ou sipoze sensè avèk tèt ou, ou sipoze dabò konn pwòp tèt pa w. Paske anpil fwa, yon moun, yon fi oubyen yon gason, yo di y ap chèche yon lòt moun, konprann? Yo gen dwa gen deskripsyon moun sa y ap chèche a, men ou menm, pandan ke w ap di w ap chèche tèl moun, a kisa ou menm w ap vini? Kisa w ap pote? Dèfwa ou pa menm konn pwòp tèt pa w pandan ke ou menm ou ta swete pou yon moun nik vini. Ou konprann? Si yon moun ta poze w kesyon sou tèt ou, gen de bagay ou gen dwa pa menm ka reponn menm. Dèfwa li bon pou w aprann sensè avèk tèt ou, pou w konnen gen kèk bagay w ap aksepte, gen kèk bagay w p ap aksepte, pou w pa vin pral aksepte kòmsi paske w ta di swa ou bezwen yon moun, Ok. Kèlkeswa sa l di w, sa l fè ou dakò avè l jis paske ou pa ta vle l ale. Ou konprann? Jis paske ou bezwen moun e pou fè vi w. Ou pou fè vi w, tout sa moun nan vini, kòm si n poko marye, tout sa l vini, ou aksepte yo, kòm si w di aprè maryaj, w ap vin moutre l kiyès ou ye. Non. E li bon dabò pou sensè avèk pwòp tèt pa w. Depi avan w marye, ou gon seri de baliz, ou konprann, ou gon seri de liy ou konnen w pap franchi, ou konprann, e pe enpòt jèn gason oubyen jèn fi k vini, yo ta vle fè w kòmsi pa kwè nan sa yo. Depi sa w genyen an, li selon volonte Bondye, depi prensip sa w aplike a, li selon volonte Bondye, pa kite okenn gason oubyen okenn fi vin fè ke sa w pa t vle fè a, sa w pa t janm swete fè a pou fè l jis paske pou fè l plezi. Pou fè l plezi. Se sa k fè ou bezwen veritab a pwòp tèt pa w, sensè a pwòp tèt pa w, aprann konn pwòp tèt pa w, sa ke w aksepte ak sa ke w p ap aksepte. Ou konprann? Pandan ke w ap chèche yon moun, li enpòtan dabò, pandan ke ou di men ki tip de moun ou ta bezwen, anpil fwa ou atire moun ke ou menm, sa w pwojte a, se li menm, se tip de moun sa ki vin jwenn ou. Ou konprann? Tankou si w mete yon leman yon kote, leman an kisa l ap atire? L ap atire ti fè, ou konprann? L ap atire ti fè, ti metal, se yo menm l ap atire. Se menm jan ou menm, tip de moun ou wè ki vin sou wout ou yo, tip de gason ki vin pale avè w, tip de fi ou wè ki prezante w yo, dèfwa se ou menm, se sa ou gen dwa pwojte endirèkteman ki koz tip de moun sa yo ap rive sou ou. Ou gen dwa pa menm rann ou kont. Gen dwa se yon seri de bagay w ap pwojte endirèkteman, swa atitid ou, swa langaj ou, m pa konnen, yon bagay w ap pwojte, dèfwa nan langaj ou, ou gen dwa gon jan w pale, epi yon gason di, oh, se pou jan entèl pale la, se yon ti fasil li ye. M ka rive sou li nenpòt konprann. Ou konprann? Dèfwa li enpòtan ou menm pou gon seri de prensip, pou gon seri de liy, gon seri de mach a swiv, sitou lè w se yon jèn fi, sitou pou jèn fi yo, pou respekte. Malerezman, jenerasyon kounye a la, jan nou di a, bon, nou wè vrèman jan bagay yo terib. Jenerasyon an ap dejenere. Afè prensip ki te gen lontan yo, e pa gen yo ankò, malerezman. Ou konprann? Pa gen yo ankò. Jèn fi a, kòmsi se nòmal pou li, pou l nenpòt jan, pou l lage kò l nan tout bagay avan ke l marye. Malerezman, se konsa sa vin ye. Men sa pa vle di nou tout nou oblije konsa. Ou konprann? Ou menm ki se yon sèvant Bondye, yon jèn sè, yon jèn frè ki se sèvant, sèvitè Bondye, nou sipoze kontinye mache selon prensip Labib yo. Nou p ap rete twòp sou sèl pwen sa, gen lòt toujou. Bay lòt pwen, cheri. Ebyen, dezyèm pwen an, e nou kapab di k ap ede w ou menm, konpòteman w sipoze genyen pou w atire yon lòt moun, ou sipoze kiltive tèt pa w dabò. Sa se, tout sa yo se ou menm wi, se afè pa w. Kiltive tèt pa w dabò. Kiltive tèt pa w vle di kisa? Avan ou renmen yon moun, ou sipoze ka renmen pwòp tèt pa w dabò. Yes. Anpil moun, yo gen dwa, lè yo gade tèt yo nan glas, yo jwenn yon enpèfeksyon, yo gen yon bagay yo twouve yo pa renmen. Yo pa apresye tèt yo. Yo pa kòmsi, yo pa renmen tèt yo a 100% jan yo ta sipoze a. Men kòman ou pral renmen yon lòt moun vrèman a 100% si ou menm pwòp tèt pa w ki ou menm, ou pa ka renmen l a 100%? Paske sa li enposib. Bib la di ou sipoze renmen pwochen w lan menm jan ou renmen pwòp tèt pa w. Sa vle di, imedyatman ou pa ka renmen pwòp tèt pa w, afè renmen pwochen an, li p ap kapab tou. Sa vle di, menm jan ou p ap ka renmen yon mari, ou p ap ka renmen yon madanm, paske lè w gade nan yon glas, m pa konnen, ou pa renmen sa w wè nan glas la. Ou pa renmen sa w wè a. M p ap di ke si ou gen dwa gen yon bagay ki ka chanje lakay ou, ou santi ke ou menm ou pa renmen nan tèt ou, ou santi se yon bagay ki ka chanje. Si se yon bagay ki ka chanje, oke, e li gen dwa yon bagay moral ki pa vrèman yon bagay fizik. Ou konprann? Li gen dwa se pa yon bagay fizik, men se yon bagay moral ki nan ou menm, e ou santi ou ta bezwen chanje tèlman. Si ou santi ou, oke, ann di, si ou santi ou se yon moun ki gen gwo kè, ou se yon moun ki gen ògèy, ou se yon moun ou pa ka padone moun, sa yo se de bagay si ou santi ou vle chanje yo, oke, sa yo se byen pou chanje yo, paske pi devan nan maryaj la, sa yo pral ede w. Paske nan maryaj, dèfwa konn gen pale anpil, konn gen diskisyon, w ap bezwen pou kapab padone. Ou konprann? Sa yo si e sa yo, oke, ou ka chanje sa yo. Men si ou gade tèt ou nan glas, swa ou pa renmen jan cheve w ye, ou pa renmen jan zye w ye, ou jan bouch ou, zòrèy oubyen nen w. Ou deja, ou sipoze dabò renmen pwòp tèt pa w. Renmen pwòp tèt pa w, lanmou ou vin gen pou pwòp tèt pa w la, konsa lè yon lòt moun vini, e ke moun nan si l renmen w, l ap renmen w, e pa paske l renmen w ki pral vin fè w renmen pwòp tèt pa w. Ou te deja renmen tèt pa w dabò, konprann? Kit li vini, kit li dakò sa l jwenn nan, men ou pa pral chanje pou li. Kit li dakò sa l jwenn nan oubyen l pa jwenn li, ou menm ou te deja renmen pwòp tèt pa w. M pa konn si w gen anyen w t ap di sou pwen sa a. Non, ou di tout bagay paske nou pa vin pou nou rete. E twazyèm pwen an, se pou angaje ou nan aktivite ki gen sans pou ou. Lè nou di angaje nan aktivite ki gen sans pou ou, sètadi ou angaje w nan aktivite ki nan sans sa w vle, ou ke w renmen, ke w ta renmen fè. Pa egzanp, ki gen valè pou ou. Ki gen valè pou ou. Paske lè w angaje w nan aktivite sa, petèt ke ou lè sa w ka vin jwenn yon moun ki ap antreprann menm bagay ansanm avè w. Pa egzanp, n ap pran ke si w se yon moun ki renmen fè spò, pa egzanp, ou pral nan gym, sa ka rive w vin rankontre moun pou fè vi w lan nan gym, sètadi l vin gen menm enterè ansanm avèk ou, pou nou kapab fè wout la ansanm. E menm jan an, tankou mwen menm ansanm avè w, ki sa k te, ki aktivite ki te gen sans pou nou? Oh, ki aktivite? Bon, mwen, bon. Nou pa t ap viv menm kote, se yon relasyon long distans nou te gen. Ou konprann? Yon relasyon long distans. Men, kòm mwen menm se yon moun ki nan domèn mizik, ou konprann, e ke m te toujou konnen ou te konn nan koral, te toujou ap chante, konn ap voye ti odyo, ap voice kote w ap chante, ou konprann? La, m di kyèt sa se yon moun m gen dwa, si m ap jwe mizik la, la, l ap chante. Ou konprann? La, m santi m gen dwa santi sa, se yon aktivite kote ke si m ap fè sa, li menm, sa pa pral deranje l, ou konprann? Se, gen de moun, non, gen dwa sa w renmen fè a, lòt moun nan li menm, se yon bagay li pi rayi, ou ka imajine w al mete w ansanm a moun sa. Nou p ap janm gen antant. P ap ka gen antant, paske sa ou menm ki se plezi w ke w renmen fè a, vwala ke moun sa li menm, se bagay li pi rayi. Ou konprann? E menm jan, si w se yon nèg ki renmen ti foutbòl ou, menm si w gen dwa pa pral jwenn yon fi ki renmen foutbòl la nan nivo w renmen an, men fòk se yon moun ki prè pou l aksepte ke, oke, ou renmen foutbòl ou, sa w ap gade la, li mèt vini, li pran ti popcorn nan, li vini la, li poko menm gade yon premye chout dòmi pran l, but li chita bò kote w, li sipòte w, ou konprann? Li konprann, li sipòte w. Konsa n pa bezwen ap gen diskisyon, pa bezwen gen pale anpil. Dat sa ou nan yon match, match sa p ap fini. Wi, konprann? Veso sa yo p ap lave tèt yo non. Paske li fache, paske lefè ke ou chita ou ap gade yon ti match e ke sa deranje l, nou pa sipoze, li pa sipoze konsa. Se sa k fè nou di, e fè aktivite ki gen sans pou ou, kòmsi bagay ou konnen fè w plezi, yon aktivite ki fè w plezi, kounye a ou ka vin rankontre moun ki gen menm lanmou pou menm bagay sa tou. Yes, yon moun ki gen menm lanmou pou menm bagay, aktivite sa w ap fè a, konsa moun sa l pi fasil pou ou menm avè l, si nou vin ansanm, ann di ke jan w te di a, si se yon moun se nan spò, l al nan gym epi ou vin kont yon lòt moun ki nan gym nan, la nou deja wè, de moun sa yo p ap gen pwoblèm pi devan. Tankou si m al nan, si fi a al nan gym oubyen gason al nan gym, okontrè, y ap toujou plis al ansanm. Paske sa se de bagay yo tou de renmen. M pa konnen, pe enpòt, gade nan ou menm ki di w ap, ou bezwen mari oubyen ou bezwen madanm, oubyen ou menm tou ki gen renmen, paske si w gentan marye, ok, sa, sijè sa pa vrèman pou ou, men ou menm ki renmen, ki fiyanse, gade pou wè èske, nan ki pwen ou menm avèk fiyanse sa, ou menm avèk mennaj sa, ou menm ki poko gen an tou, gade kisa w renmen e kisa moun nan renmen tou pou ke nou kapab vrèman jwenn yon pwen komen. Paske sa li enpòtan. Fè aktivite ke w renmen. Se sanse 3 pwen sa yo nou te pote pou ou byen rapid. Gen plizyè lòt nou te ka ajoute, men jodi a nou te vle pale de 3 sèlman. M pa konnen si w gen lòt bagay ou t ap di sou 3 pwen sa yo. M pa gen anyen m ap di, sèlman n ap di moun yo ke jan yo, kòm yo konn ede nou fè emisyon an, yo ka toujou pote konsèy pa yo, ka toujou pote touch pa yo nan sijè an. N ap tann yo nan kòmantè yo, n ap tann yo nan mesaj. Epi n ap pwofite di nouvo abone nou yo byenveni nan fanmi an e n ap di mèsi avèk tout moun ki toujou pran tan yo, pran san yo pou yo gade emisyon nou yo, pou yo gade show nou yo. Yes. Ebyen mezanmi, se konsa, kòm nou toujou konnen, nou toujou di, nou gen yon syèl a ganye, yon lanfè a evite. Jezi ap retounen, ok? Jezi ap retounen. Ke l'on veuille ou non, Jezi ap retounen. M ta swete ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, fè sa jodi a. Jèn fi, jèn gason, nou wè jan mond lan li ye, e bagay yo pa pral vin pi bon. Konprann? Bagay yo pa pral vin pi bon, e ke Jezi li menm l ap retounen vin chèche nou. Ok? M ta swete ke nou prepare nou. Mete, mache dwat. Mennen yon vi ki fè Senyè a plezi, konsa lè l vini, pou l kapab, lè twonpèt la sone, pou l kapab tande. Alò, n ap repase sou 3 pwen yo byen rapid, repran 3 pwen yo pou moun yo, e ke pou nou kapab tèmine. 3 pwen yo, premye pwen an, se sijè a, toudabò, sijè a se ki konpòteman ou dwe genyen pou atire yon bon konjwen. E premye pwen an, se te fòk ou sensè ansanm avèk tèt ou. Dezyèm pwen an, se pou ou aprann renmen tèt ou. E twazyèm pwen an, se pou ou angaje nan aktivite ki gen sans pou ou ke ou renmen. Wi, bagay ke ou renmen. Ok, mezanmi, alò se te 3 pwen sa yo. M espere ke ou menm, si w te satisfè oubyen si w te santi w pa fin satisfè, si w vle ajoute toujou. Si w gen kesyon tou. Ou gen kesyon, ou konprann, mete yo nan kòmantè a epi nenpòt lè n ap reponn ou. Alò, se te zanmi pa w, Mark and Da. Bondye beni nou, a la pwochèn. Bye bye.